bonswa mes amours. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a m pote yon ti konsèy pou nou mesye dam. E m vle nou tout aplike konsèy sa. Pafwa, yon konsèy konn vo plis ke lò. Gen de lè jou rive, ou pa dwe jwe ak vi santimantal ou. Ou dwe panse ak yon vi, ak yon relasyon ki fèm, ki djanm. Lavi a kout li long, moman plezi fini depi ak 20 tan. Depi w gen 20 tan, moman plezi fini. Ou dwe panse ak yon vrè vi. Yon vi kote w ap gen yon moun bò kote w ki pou la pou ou nan moman ke w bezwen l yo, ki pou toujou prezan pou ou. Ou dwe renmen pou gen yon vi ere, yon vi kote pou ap souri, yon vi san ipokrizi. Pafwa si w wè nan lanmou, ou renmen ak yon moun epi moun sa a li fè w soufri ke souri. M pa ba w konsèy rete ak moun sa a, moun sa a pa moun vi w la. Li pa desten w, li pa moun ki vle viv avè w la. Bay lanmou yon chans, se pa ou ki pou chèche lanmou, se lanmou ki pou chèche w. Pa janm eseye kenbe yon moun nan lanmou, koz moun ki vle w la, l ap toujou fè tout fason ki nesesè pou l jere w byen, pou l pwoteje w, pou l fè w souri. Pafwa, twò gwo je nan lanmou fè nou mal pou jwenn moun ki vle nou pou lavi. Pa janm eseye ak yon moun pou sa li posede. Li p ap sèvi w anyen. Pa renmen pou fè bagay, pa renmen pou anvi, men renmen pou lanmou. Renmen paske w wè moun nan renmen w. Pi gen lanmou, tout rès kalite yo ap vin jwenn ou. Tankou, respè, afeksyon, senserite. Etc. Se konsèy sa a m te pote pou nou jodi a. Pa bliye abòne ak chanèl la pou nou ka jwenn tout rès videyo k ap vini yo. M renmen nou anpil. Mwah!